Salut, salut mes frères et sœurs, non mwen se Sandra, byenveni nan konprann pawòl la. Nan videyo sa nou pral pale de 5 evènman nan 10 evènman ke nou jwenn an amoni nan liv bon nouvèl yo. Tout liv bon nouvèl yo, Matye, Mak, Lik, e Jan, ba nou detay sou Jezi nan diferan fason. Pa egzanp, nou wè Matye montre Jezi kòm le Wa ke Bondye te voye pou delivre tout moun sou latè e Mesi a. Liv Matye a fokis plis sou sa Jezi te di. Liv Mak la montre Jezi kòm sèvitè Bondye e li fokis plis sou sa Jezi te fè. Liv Lik la montre Jezi kòm moun Bondye te pwomèt li t ap voye pou delivre pèp Izrayèl la avèk tout lòt moun sou latè. So, liv Lik la pale plis de fason Jezi te santi l. E liv Jan an ki prezante Jezi kòm Pitit Bondye e ba nou plis detay sou ki moun Jezi te ye. Kèlkeswa fason ke liv Bon Nouvèl yo wè Jezi, men bagay ki plis atire atansyon nou, se amoni ki genyen nan 4 liv sa yo de 10 evènman ke nou wè liv Evanjil yo prezante nou. Premye evènman ki se Jezi kòmanse ministè l nan peyi Galile ke nou jwenn nan Evanjil Matye chapit 4 vèsè 12 ki di, Lè Jezi te tande yo te mete Jan Batis nan prizon, li wete kò l, l ale nan peyi Galile. Nan Evanjil Mak chapit premye vèsè 14, nou remake menm evènman sa a kote Jezi ale nan peyi Galile pou l kòmanse bon konnen bon nouvèl la. Menm evènman sa a prezante nan Evanjil Lik chapit 14 vèsè 14 e 15 ke Jezi te anba men pouvwa Sentespri Bondye, li tounen l ale nan peyi Galile. E nou ka li sa a kontinye. Evanjil Jan chapit 4 vèsè 1 a 3 montre menm evènman sa a kote Jezi te kite peyi Jide, li tounen nan peyi Galile. Dezyèm evènman ke nou remake an amoni nan tout liv Bon Nouvèl yo, se lè Jezi te bay 5000 moun manje. Ann gade nan Evanjil Matye chapit 14 vèsè 21 ki di, Te gen 5000 gason konsa ki te jwenn manje pou yo manje san fanm ak timoun. Nou jwenn menm evènman sa a nan Evanjil Mak chapit 6 vèsè 14. Evanjil Lik ekri sou menm evènman sa a tou, e nou wè sa nan chapit 9 vèsè 14 a 16. E Jan bay detay de menm evènman sa a ke nou kapab jwenn nan chapit 6 la, vèsè 10 e 11. Twazyèm evènman ke nou jwenn an amoni nan tout liv Evanjil yo, se lè vil Jerizalèm te kanpe pou resevwa Jezi. Nan Levanjil Matye, chapit 21, vèsè 9 a 11, ki di, Ni foul moun ki t ap mache devan Jezi a, ni moun ki t ap mache dèyè l yo, yo tout t ap rele, Louwanj pou Pitit David la! Benediksyon pou moun ki vini nan non Mèt la! Louwanj pou Bondye jouk anwo nan syèl la! Lè Jezi antre lavil Jerizalèm, tout lavil la te tèt anba. Moun yo t ap mande, Ki moun nonm sa a ye menm? E nou remake Evanjil Mak montre menm evènman sa a nan chapit 11 vèsè 8 a 11, e Evanjil Lik montre menm evènman sa a nan chapit 19 vèsè 36 a 38, e Evanjil Jan montre evènman sa a nan chapit 12 vèsè 12 e 13. Kòman Jerizalèm kanpe pou resevwa Jezi. Nou advise ou ou kapab li referans sa yo pou w kapab wè tout amoni sa yo ki genyen nan liv Bòn Nouvèl yo. Katriyèm evènman ke nou remake amoni nan tout evanjil yo se lè Jezi te ap manje ak disip yo e Jezi te di, Yonn nan nou pral trayi mwen. N ap jwenn sa. nan Evanjil Matye chapit 26 vèsè 21. Lè nou li Evanjil Mak, nou wè menm evènman sa a nan chapit 14 vèsè 18. Nan Evanjil Lik, nou remake menm evènman sa a nan chapit 22, vèsè 21. E nan Levanjil Jan, pale de menm evènman sa a ki mansyone nan chapit 13, vèsè 21. E senkyèm evènman ke nou wè ann amoni nan tout liv Bon Nouvèl yo, se lè Pyè te di li pa te konnen Jezi. Men kòman Evanjil Matye prezante evènman sa a ke nou jwenn nan Matye chapit 26, vèsè 69 a 71, ki di, Pyè menm te chita deyò nan lakou a. Yon sèvant pwoche bò kote l, li di li konsa, Ou menm tou, ou te avèk Jezi, nonm Galile a. Men Pyè demanti sa. Apre sa, Pyè leve l ale bò pòtay lakou a. La a, yon lòt sèvant wè li, li di moun ki te la yo, Nonm sa a te avèk Jezi tou, nonm Nazarèt la. Nan Evanjil Mak chapit 14, vèsè 66 a 71, nou wè menm evènman sa a kote ke Pyè te di li pa t konnen Jezi. Also, Evanjil Lik montre nou evènman sa a nan chapit 22, vèsè 55 a 62, e Evanjil Jan prezante evènman sa a tou. Nou ka li evènman sa a nan chapit 18, vèsè 15 a 18. Se fen a premye pati 10 evènman ke nou jwenn ann amoni nan liv Bon Nouvèl yo. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv nou. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share, e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra. Au revoir, à la prochaine.